se fanmi w, zantray ou, Starwilla k ap pale avè w. Jodi a nou pral prezante w yon gwoup jèn ki ap fè yon travay trè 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 enpòtan nan kominote ayisyèn nan. Nou te wè travay yo te pibliye sou Facebook epi nou te kontakte yo, nou te fè ti pale ansanm avèk yo. Ki travay ke jèn sa yo ap fè? Yo ap ranmase boutèy plastik, sachè dlo, kawotchou nan lari an, de bagay sa yo ke nou konnen ki kapab kontamine lari an epi ki kapab aji sou sante nou, yo ranmase bagay sa yo pou yo transfòme yo an materyèl ki itil. Se kisa yo fè avè yo? Yo fè panye pou mete rad sal, yo fè tab, yo fè chèz, yo transfòme yo an bale. Se kijan nou kapab ede jèn sa yo nou menm? Nou kapab yonn di lòt pou nou achte travay sa ke yo reyalize a nan men yo. Yo fè de valiz avèk sachè dlo tou. Nou kapab achte panye sa yo, nou kapab achte bale sa yo, nou kapab ede jèn sa yo avèk travay sa ke y ap fè an. Lè nou achte materyèl sa yo nan men yo, non sèlman nou ede yo, nou ede pwòp tèt pa nou. Paske lè ke nou ap viv nan yon anviwònman ki pa gen dechè sa yo, nou viv plis an sante. N ap mande chak grenn Ayisyen nan peyi Dayiti oubyen lòt bò dlo pou kolabore ansanm avèk jèn sa yo. Paske jiska mentnan yo pa gen yon mwayen de transpò pou yo kapab ranmase plastik sa yo, sachè sa yo, boutèy sa yo nan lari an. Epi tou yo bay de seminè pou aprann lòt jèn fè materyèl sa yo. Se yon bagay ke tout Ayisyen ta sipoze met tèt ansanm pou kolabore avèk yo, pou pouse yo pou pi devan, pou yo pa ta rete sèlman nan komin kote yo ye a, pou pwojè sa ta ouvri nan tout komin, epi nou t ap reyalize ke lari Ayiti an pi pwòp. Epi n ap mande lameri pote kole, fè plis pwòpte nan lari an, pou nou kapab viv an sante, epi kolabore ansanm avèk jèn sa yo ki ap fè yon travay trè, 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 trè enpòtan, elabore pwojè sa nan tout peyi Dayiti pou nou kapab avanse. Chak jèn k ap fè yon travay ki enpòtan, kolabore ansanm avèk yo pou nou kapab avanse. Epi konsa, peu à peu, n ap wè peyi an ap chanje si chak moun nou ki ap fè yon travay enpòtan epi tout Ayisyen kolabore ansanm avèk li. Pataje videyo a, like paj Facebook la ki se non an se Belizaire Morgan Jessy, nimewo telefòn mwen se plis 509 38 71 57 90. E mesye dam TLC pa yon rèv. Pami tout pwodwi nan TLC n ap prezante nou. Yasòti!